Demen si Dye ve k ap 27 jiyè a, medam mesye, 2026 la, manda Kou Siprèm lan li ap aktif. Mwen vle atire atansyon nou antanke yon benefisyè tps. Demen, lendi k ap 27 jiyè 2026 la, se dat sa ke manda Kou Siprèm nan li ap aktif. Èske jij Ana Reyes ka bloke fen tps la ankò? Pran san nou, gade videyo sa a, de kòmansman jiska lafen, yon fason pou n pa rate menm yon segond. Salut tout moun, mèsi paske ou la ansanm avèk nou ankò pou yon nouvo aktyalite sou dosye tps Ayiti a. Se yon plezi pou nou a chak fwa Dye lavi a ban nou opòtinite sa a pou n rantre lakay ou vin enfòme ou de tout sa k ap pase. Ou menm ki se yon nouvo, ki poko abòne, pwofite fè sa kounye a la, abòne ansanm avèk nou pou n kapab grandi fanmi ansanm, aktive klòch notifikasyon an tou, a chak fwa n lage yon pwochèn emisyon pou w kapab jwenn li. Kite yon like pou nou sou videyo sa, se youn nan mwayen ou kapab ankouraje nou grandi. Poze kesyon, si nesesè, n ap reponn. E lè w fin gade videyo sa, pran yon ti tan pou pataje l o maksimòm bay yon fanmi, bay yon zanmi, bay tout moun ke w konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Jodi a, medam, mesye, n ap pale sou yon kesyon anpil benefisyè tps ap poze. Èske jij Ana Reyes ka bloke fen tps la ankò aprè desizyon Tribinal Siprèm Etazini an fin antre an aplikasyon demen si Dye ve, k ap 27 jiyè 2026 la? Ann gade sa desizyon an di ansanm avèk mwen, medam, mesye. Nan opinyon majorite Tribinal Siprèm lan, Jij Samuel Alito kòmanse avèk deklarasyon sa a, medam mesye. Pran san nou pou n tande epi n ap konprann ki bò nou ye, èske gen yon lòt espwa ankò, èske jij Ana Reyes ka pran yon stay ankò pou l bloke tanporèman sa k pral vini la, medam mesye. Nou pral li ansanm pou ou e deklarasyon sa a. Nou konsidere si moun ki konteste revokasyon tps pou sitwayen Ayiti ak Siri yo gen dwa jwenn yon lòd tribinal ki retade fen tps la pandan pwosè a ap kontinye. Nou deside yo pa gen dwa. Se sa jij Samuel Alito e te ekri nan desizyon ke yo t ap pran. Sa vle di, medam, mesye, daprè majorite Tribinal Siprèm lan, pleyan yo pa gen dwa jwenn yon enjonksyon preliminè ki ta fòse DHS kontinye tps la pandan pwosè a poko fini. Se sa ke li vle di. Ann pran yon egzanp, medam, mesye, ki trè senp e pou n kapab konprann pi byen. Si DHS anonse li pral mete fen nan tps la madi k ap vini la, kidonk madi k ap 28 jiyè 2026 la la, epi avoka yo mande jij Ana Reyes pou sispann desizyon sa a pandan pwosè a ap kontinye, Tribinal Siprèm nan, medam, mesye, deja fè konnen ke kalite soulajman sa a pa disponib sou baz reklamasyon yo te prezante a. Sa pa vle di tou, medam, mesye, pwosè a fini. Kidonk, e dosye tps la, e pwosè devan jij Ana Reyes la, li fini. Okontrè, pwosè a ka kontinye devan tribinal la, men sa Tribinal Siprèm nan di, sè ke egzistans pwosè a sèlman pa sifi pou kenbe tps la an plas, medam, mesye, atravè yon enjonksyon ankò. Kidonk, e malgre gen plizyè e bagay ke avoka tps yo ka avanse kòm agiman, men nan sa ke jij Samuel Alito te ekri nan desizyon an, nan kòmansman an, youn nan paragraf li te ekri yo, e kèlkeswa sa k ta genyen, jij Ana Reyes pa gen dwa pou l pran yon enjonksyon pou l bloke fen tps la. Youn nan bagay ki enpòtan e ke nou sipoze konnen, sou kesyon diskriminasyon rasyal la, majorite Tribinal Siprèm nan, medam, mesye, fè konnen ke aprè li fin analize prèv ki te soumèt yo, pleyan yo pa montre ase chans pou pwouve reklamasyon Equal Protection nan. Se poutèt sa, medam, mesye, yo pa t gen dwa jwenn yon enjonksyon preliminè sou baz sa a. Donk, sèl chans ke. benefisyè tps yo te kapab genyen, se si ke avoka tps yo kapab pwouve, bay plis prèv ke administrasyon an oubyen prezidan an oubyen DHS te pran desizyon an sou yon baz diskriminasyon rasyal, yo kapab pwouve sa, e prezidan an de deklarasyon li fè ki pwouve sa, men nou konnen ke e Lakou Siprèm nan, majorite jij yo se prezidan an, se repibliken yo ye. Se youn nan bagay ki jwe an favè administrasyon sa a. Se sa k fè yo di ke e avoka k ap defann tps ayisyen e siryen yo pa bay ase de prèv ki te kapab pwouve ke desizyon sa a li baze sou diskriminasyon rasyal. Kounye a, medam mesye, avoka k ap defann tps yo fè konnen yo vle amande plent lan epi mete plis sou kesyon diskriminasyon an. Kidonk yo vle vin avèk plis prèv sou kesyon diskriminasyon an. Èske sa ka chanje sitiyasyon an? Repons lan, medam, mesye, li pa otomatikman ka chanje sitiyasyon an. Men, si yo vini avèk plis prèv ki kapab pwouve ke administrasyon an, oubyen DHS, oubyen Prezidan Donald Trump, pran desizyon sa a pou l koupe tps la, se diskriminasyon rasyal, la a ka gen yon konsiderasyon ki ekstrèmeman enpòtan. Kidonk, nenpòt nouvo reklamasyon oswa nouvo prèv jij Ana Reyes ap egzamine dwe respekte sa Tribinal Siprèm nan te di a, donk, te deja deside a. Yon tribinal ki pi ba, medam, mesye, pa ka pran yon desizyon ki kontredi dirèkteman desizyon ofisyèl Tribinal Siprèm peyi Lèzetazini an, paske se pi gwo enstans lan, li sou tèt tout, depi l pran yon desizyon, si jij Ana Reyes ap pran yon desizyon, l ap pran l nan menm sans ansanm avèk Kou Siprèm nan, ki ekstrèmeman enpòtan. E sa pa vle di tou, e tout pòt fèmen, medam, mesye. Tout pòt legal yo fèmen. Men sa vle di, nenpòt nouvo etap legal dwe baze sou nouvo agiman oswa nouvo prèv ki pa antre an konfli ak sa tribinal Lakou Siprèm nan te deja regle. Kidonk, li te deja mete yon fen nan sa apre desizyon ke li te fin pran an. Se poutèt sa m ap mande chak grenn moun e ki tonbe sou videyo sa a, abòne ansanm avèk nou, pataje l o maksimòm, paske youn nan bagay ke m vle nou konprann, m pa vle vini la a pou m vin ba nou espwa. Se sa k fè mwen pataje ansanm avèk nou sa ke e ti paragraf sa a nan desizyon Kou Siprèm nan te pran, kidonk demen k ap 27 la la, se dat ke e desizyon sa a, Kou Siprèm nan pral rantre an aplikasyon. Mèsi avèk nou tout ki te deja prete m ekout nou, ki te gade videyo sa a jiska lafen ansanm avèk mwen. E pa bliye si w se nouvo abòne, kite yon like, pataje videyo sa a o maksimòm. Rete konekte ansanm avèk nou pou kapab gen plis update sou kesyon tps la, sitou demen si Dye vle k ap 27 la la, kisa DHS pral sòti kòm nouvo desizyon. Babay a la pwochèn, n a rekwaze nan yon lòt emisyon ankò.